Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye zanmi m, nou kontan retounen lakay ou jodi a sou Zangle Imaj pou ke nou te kapab pote ti bout videyo sa pou nou ki pral pèmèt ou konprann e wè anpil bagay ke w pa t konnen. Pa bliye jodi a nou pral montre w 3 bagay ki kapab koz yon fi vin madivin. Nou konn sa l ye deja, nou pa bliye fòk nou abòne avèk chanèl la, kòmante epi pataje videyo yo, epi nan kòmantè yo pa bliye a chak fwa ke ou ta renmen nou fè yon tip de videyo pou ou, ou kapab ekri pou di men ki videyo ke ou ta renmen nou pote pou ou. Se zanmi w Piana ki ansanm avèk ou. Jiskavan nou kòmanse, n ap pran yon ti kout poz pou n ka montre w kòman pou w abòne avèk chanèl la. Byen, nou kwè ke w abòne kounya, sa vle di ke ou p ap rate youn nan videyo nou yo ditou. Nou pa bliye medam e mesye, youn nan bagay k ap kraze mond lan kounya, se masisi ak madivin. Anpil moun toujou ap di, ti pitit sa, li te leve nan katye a la. Lè l te piti li pa t konsa non, li te trè trè bon timoun. Men kounya, li se chèf madivin. Ebyen zanmi m, fòk nou fè w konnen ke chak sa k rive, gen yon rezon k fè sa. Ti pitit sa ou wè k vin nan mouvman sa, gon bagay ki fè l sa. Pa vre? Ebyen nou pral aprann ou konn sa jodi a la, otomatikman ou fin gad videyo sa. Nan videyo avan, nou te montre w 3 kalite bagay ki kapab fè w wè ke ti mennaj ou an nan madivin. Si w pa t ko gade l, ou ka tou pwofite al gade l otomatikman ou fin gad videyo sa. Jodi a n ap montre w 3 bagay ki ka koz ke yon fi madivin. Youn nan pi gwo bagay ki ka koz yon fi madivin mesye dam, se dès sa nesans. Sa, anpil moun ap asepte avè l. Gen anpil fi ki tou fèt konsa. Gen anpil fi ki fèt ak tout stil yo. Se pa moun ki fè yo konsa. Ok, depi ke yo piti, abityèlman, yo toujou renmen met pantalon, yo met tenis, yo gen stil gason, yo penyen dread. Ok, moun sa yo le pli souvan yo renmen tout sa yon gason renmen. Gen k fò nan jwe foutbòl, gen k konn jwe baskèt osi, e gen k konn menm teke mab. La, depi ke moun nan fèt, li gen stil li, li gen fason l, rèv pa l, oubyen espri l, imajinasyon l, se li menm ki se yon gason. Ok, la, okenn moun pa ka devye l lakay li. Ebyen, sa se premye bagay ki kapab koz yon fi madivin. Dezyèm bagay ki kapab fè yon fi madivin, mesye, sa pa gen manti ladan l. M pa bezwen nèg ki pral vin di e pa vre, epi pa gen okenn nèg tou ki pral vin di ke yo pa jwenn sa deja. Gen anpil fi, mesye dam, se yon gason ki koz yo madivin, ok. Anpil fi fè echèk tèlman yo eseye, ebyen lè yo wè yo fè twòp echèk nan gason, yon jou yo leve yo di banm eseye avèk yon fi paske m fè anpil echèk, a chak fwa ke m eseye avèk yon gason, yo toujou twonpe m, toujou gen yon pwoblèm, yon bagay kèlkonk ki rive. Ebyen, banm eseye pou m wè sa k gen nan fi. Menm si yo pa satisfè a tou moman e menm si yo pa satisfè a 100 pou 100. Twazyèm rezon ki ka koz yon fi madivin mesye dam, bon, se la manman penmba a ye, se la mas bagay lan ye, se sa k ap kraze mond lan, se la mèt bagay lan ye a. Ebyen, twazyèm rezon an mesye dam, se lè ke fi sa a viv nan antouraj madivin. Sa vle di, lè majorite zanmi l yo, timoun bò lakay li yo, nan madivin. Sa vle di ke lè sa, li jwenn anpil fi ki madivin k ap koze avè l, k ap di l ke li renmen, yo renmen l, dizon. Donk, menm lè ke li pa reponn youn nan premye mitan, li pa reponn dezyèm nan nan dezyèm mitan, li pa reponn twazyèm nan nan twazyèm mitan, ebyen, finalman, l ap vin di, bon, kisa yo jwenn nan sa? Èske gen yon bagay ki diferan nan sa? Ban m eseye. Ok? Otomatikman y al eseye, ebyen, yo tou sa pou lavi. Byen. Sa pa ko rive w, ou antre nan yon restoran, lè w wè 2 fi chita ap manje, epi ou menm w ap apwoche pou ke w al mete tòlk, w al bay ti pawòl, lè w rive ou tande youn di, mesye, e mennaj mwen, wi. Gade, si w renmen videyo a, pataje l, like li, epi pa bliye abòne zanmi m, paske chak jou nou lage yon bagay diferan. Ok, se sa n te pote pou jodi a. Randevou a la pwochèn.